Byen, gwo bonjou pou nou tout. Kèlkanswa kote w ye, nou salye w a la glwa de Dye. Donk, maten an, se yon kontantman pou ke nou rantre lakay ou. Nou salye la sè Denise Fleurimond, la sè Emmanuela, Bondye beni nou. Nou salye tout zanmi ki konekte avèk nou. Kèlkanswa kote w ye. Donk, nou, maten an, beni Lesenyè pou ke nou kapab pote de bèl moman, donk lakay ou, se yon gras, donk nou pa lopital, ni nou pa nan prizon, nou pa nan mòg, donk se yon favè. Donk maten an, menm jan ke nou te toujou di li, donk yon revelasyon ka pèmèt ke ou reyisi nan vi w, e konsa tou, yon revelasyon ka pèmèt ke ou echwe nan vi w. Donk, gen de revelasyon ke ou fè, li mande kategorikman se pou aktive l. E gen de revelasyon ke ou fè osi, li mande se pou dezaktive l. Donk, maten an nou pote pou ou, lè w reve papiyon, n ap pote pou ou kèlke definisyon lè w reve papiyon, kisa sa vle di. Donk, konsa tou, lè w reve l, kisa w dwe fè e kòman ou dwe apresye sa. Men, antretan, kite nou di w ke gen de demon ki itilize papiyon nan mond mistik la. Gen de demon ki itilize sa k rele papiyon, donk, pou yo pote de komisyon oubyen de misyon oubyen ki genyen de misyon trè espesyal, donk nan mond mistik la. Tande byen sa m ap di a. Gen de demon oubyen gen de dyab ki itilize sa k rele papiyon, se loko. Sa w konn tande moun ap di w papa loko a. Se youn nan demon ki toujou itilize papiyon, donk pou li pote mesaj. Sitou nan ansyen tan nou yo, menm ki andeyò, moun ki leve andeyò tou ap konprann sa m ap di la. Donk, lepli souvan, ou konn lakay ou, epi ou wè gon gwo papiyon ki vini lakay ou, gen granmoun ki konn vin di ke men grann nou vizite oubyen men manman n, oubyen men tèl moun ki te mouri nan fanmi an lontan, donk vizite nou. Gen moun ki konn menm jete kafe, gen moun tout konn jete dlo. Donk nan mond mistik la, lè ou wè jan de papiyon sa yo rantre lakay ou, donk gen moun nan mond mistik la ki konn itilize sa k rele pafen ombre, donk pou yo kapab resevwa donk espri sa. Donk dezyèm demon oubyen dezyèm espri ki konn itilize imaj papiyon, donk se larèn Kongo. Larèn Kongo, donk yo itilize espri papiyon anpil, donk pou yo voye mesaj yo, whatever kote yo ta vle voye. Donk, lè w reve yon gwo papiyon, kisa sa vle di? Lè w reve yon gwo papiyon, donk Bondye vle di w ke ou pral atriste. Tande, lè w reve yon gwo papiyon, donk ou wè l vin poze swa lakay ou oubyen sou mi lakay ou, oubyen ou wè l pase sou tèt ou, Bondye voye di w ke ou pral atriste. Li mande w pou priye anpil, tande, priye anpil, e lè w fè jan de revelasyon sa, li mande pou ke ou kapab dezaktive yo a la glwa de Dye. Donk, pa bliye lè w reve yon gwo papiyon, Bondye vle di w ke ou pral atriste, oubyen nan fanmi w, gen moun ki pral atriste. Donk, mwen souvan di li, e se yon reyalite, yon revelasyon se yon avètisman de byen ou mal. Ou la? Donk, m pa pral fè tout etalaj yo pou ou. Gen de tip de revelasyon. Gen revelasyon pozitif e gen revelasyon negatif. Donk, atansyon. Lè w reve ti papiyon, donk, kisa Bondye vle di w? Lè w reve yon ti papiyon. Lè w reve yon ti papiyon ap vole, swa lakay ou, oubyen nan mi lakay ou, oubyen poze sou ou, Bondye vle di w ke ou pral twouve lajwa. Ou pral kontan trè byento. Donk, ou pral kontan, ou pral gen yon souri sou lèv ou. Bondye vle di w ke priye, kontinye priye. Kontinye sou menm liy ke ou ye a. Donk, ou pral twouve lajwa. Donk, anpil dè fwa ou konn priye, Bondye konn reponn ou, ou pa janm konnen si Bondye reponn ou. Donk, lè ou reve yon ti papiyon, Bondye vle di w ke Monchè, nan tristès ke w te ye la, oubyen nan soufrans ke w te ye la, ou pral retwouve sa k rele lajwa. Donk, lè w reve papiyon blan, pa bliye, se de papiyon plis reve. Se papiyon blan e papiyon nwa. Donk, lè w reve papiyon an, li blan, donk ou wè papiyon sa swa poze lakay ou, oubyen sou mi lakay ou. Donk, Bondye vle di w ke ou wè moun sa a ke ou akize oubyen ou bay pote chay ou bay pote a, li inosan, tande. Ou la avèk mwen? Donk, lè w reve papiyon blan, li gen de definisyon. Donk, Bondye vle di w ke ou wè moun sa a ke ou akize a, Bondye vle di w ke ou wè moun sa a, li inosan. Li pa konn anyen nan sa w ap di a, oubyen li pa konn anyen nan dosye ke w met sou do l la. Fè anpil atansyon. Dezyèm definisyon, ke lè w reve papiyon blan, Bondye vle di w ke, ou wè nan sitiyasyon w ye a, nan akizasyon ke yo fè sou do w la, Bondye vle di w ke li pral met moun sou wout ou pou soulaje w. Li pral mete moun sou wout ou pou konsole w, tande, lè w reve papiyon blan. Fè anpil atansyon, donk lè n ap fè rèv yo, nou pa konprann yo, mande moun ki konn entèprete rèv, donk mande yo avan menm ke nou fè kwakseswa. Donk, lè w reve papiyon an, yon papiyon nwa, yon papiyon nwa, li san tach sou li, li nwa, nwa. Donk ou konn wè papiyon sa, mwen menm tou m konn wè yo. Donk lè w reve yon papiyon nwa san tach, kisa Bondye vle di w? Bondye vle di w ke Priye anpil, paske espri lanmò anvayi w. Oubyen ou pral gen, si w te gen yon moun ki malad, Bondye vle di w priye plis pou li. Paske espri lanmò a li anvayi w. Lè w reve papiyon nwa ki san tach, donk fòk ou priye anpil, mes chers amis. Donk, lè, dezyèm definisyon, alò, dezyèm siyifikasyon, donk lè w reve papiyon nwa, Lè w reve papiyon nwa, dezyèm siyifikasyon, Bondye vle di w ke ou pral toumante, tande. Fò w fè l anpil atansyon. Fò w priye plis. Donk, lè w reve papiyon nwa, se senbòl lanmò oubyen senbòl dezolasyon. Donk, fò w priye anpil. Donk, pou ke Leseyè li menm li kapab ba ou viktwa. Donk, sou tout vye rèv ou yo. Donk, lè w reve papiyon an, li se yon papiyon ki gen plizyè koulè. Donk, lè w reve yon papiyon ki gen plizyè koulè, kisa Bondye di w? Se sa k fè fò n fè anpil atansyon avèk revelasyon nou yo, rèv nou yo. Bondye voye di w ke m felisite w, tande. Trè byento, ou pral gen anpil lajwa. Ou pral gen anpil bonè. Ou konprann? Bondye voye di w ke ou pral twouve, ou pral twouve moun ki te nan destine w la. Donk, li di w, Bondye vle di w ke Monchè, kenbe la. Fason ke w ap adore oubyen w ap sèvi l oubyen w ap fè kwakseswa, kenbe la. Donk, lè w reve papiyon an, li gen plizyè koulè ladan l. Donk, lè w reve papiyon mawon, kisa sa vle di? Lè w reve yon papiyon mawon, enben, Bondye vle di w ke lè w dòmi w reve yon papiyon mawon, Bondye vle di w ke ou gon yon demon nan fanmi w ki vizite w, tande. Ou gon demon oubyen ou gon dyab nan fanmi w ki vizite w lè w reve papiyon an se yon papiyon ki mawon fò w fè anpil atansyon donk lè w wè papiyon mawon an swa l vin poze lakay ou oubyen nan fetay lakay ou oubyen li vin poze sou ou Bondye vle di w ke demon vizite w tande donk pa bliye m te di w gen de dyab oubyen gen de espri ki souvan itilize sa k rele papiyon donk pou ke yo kapab pote komisyon yo se Loko e La Reine Congo. Donk, mes chers amis dans le Seigneur, pa bliye, donk a chak fwa ou fin fè rèv yo, lè w leve, si w pa konprann li, mande yon moun ki konprann oubyen ki konn entèprete sa k rele rèv. Donk, si rèv la bon, se pou w aktive l. Men si l pa bon tou, se pou w kondane l, se pou w rejte l, o non de Jezi Kris de Nazarèt. Donk, se tout sa yo ke m te pote pou ou. Donk, m panse yon pwochèn fwa, oubyen yon pwochèn okazyon, mwen va pote plis pou ou. Nou t ap entèprete pou ou lè w reve papiyon, kisa sa vle di. Mèsi tout moun, ke Bondye beni w. Babay.